Bonjour, bonsoir mes chers amours, bienvenue sur YouTube channel mwen an, mwen espere ke w byen, ke ou anfòm. M ap di yon gran mèsi a ou menm ki te toujou la sou chanèl sa, ki kanpe fèm avè m, k ap bouste m jiskobou. Jodi a jan nou wè a m vin avèk yon bèl vizitez sou chanèl mwen an ki se. Hi guys, non pa m se Flordjuni. Lè m te Ayiti yo te konn rele m Juni. Lè m vin isit yo rele m pa first name mwen ki se Flor, donk ou ka rele m swa Flor oubyen Juni. Mwen se grand sè Neith. 28 mas ki sot pase a la sot fè m 24 ans. Fò di moun yo ke ou gen sèlman 11 mwa anplis. Yeah, that's not my fault. Se manmi lè m te gen 2 mwa edmi oubyen 3 mwa, li te gentan ansent avèk pitit sa. But se mwen ki pi gran. Ok! Flore pa yon youtubeuse, li senpleman gen yon YouTube channel. I'm a singer, yeah, m chante. Li fè yon bèl mizik, yon sèl mizik li gentan mete deyò, mizik ke nou konn tande k ap pase nan videyo m nan, se li menm ki fè l. Li gen yon mizik ke l ap travay nan studio kounya la, li fè mizik li yo an anglè e li gen anpil mizik. M ekri chan an fransè tou, but m poko bagay yo nan studio, yeah. Li ekri anpil mizik nan kaye. Ou menm ki konn tande mizik mwen nan videyo m yo ki renmen l, e si ou ta renmen tande tout mizik sa, m ap mete link mizik sa, link YouTube channel li an nan kòmantè epi nan deskripsyon. Ale klike sou li, kòm ayisyèn parèy nou, al ba l love, al tande mizik li an, like mizik li an, abòne avèk chanèl li an, booste l tou, ba l love menm jan avèk mwen. Ok, pou n kòmanse avèk Sister Tag sa, nou prale avèk premye kesyon nou. Yep. Kiyès ki pi mature nan mitan nou toulède a? Of course se mwen. Paske lè ou gen yon bagay pou regle, kòmsi ou pran yon desizyon pou fè yon bagay, ou toujou ap pran tan avan ou resi fè l. Se mwen menm avèk manmi ki pou ap di konsa, pitit fè sa non, fè sa vit avan kòmsi twòp tan pase, poukisa ou pa regle sa, bagay sa yo. Avèk kèlkefwa lè ou pran desizyon tou pou fè yon bagay, ou pa vrèman reflechi sou li, pou chèche lòt fason pou te kapab fè l, ki pou ta kapab pi izi pou ou. Donk ou jis kòmsi ta vle fè l. Se mwen menm a manman m ki toujou la ki pou ap ba w konsèy pou make sure ke tout bagay pase byen. So, mwen menm, yeah. M panse m pi mature. Please. Wa. Dezyèm kesyon, kiyès ki pi saj? M panse nou toulède pi saj. But mwen menm mwen pi saj. Paske lè nou rive nan travay lan, pa egzanp, genyen de ayisyèn, gen youn ki pi aje pase nou. An kòmsi ayisyèn yo, lè ayisyèn ki pi aje pase nou yo, lè m rive nan travay la, m toujou ap anbrase yo, ba yo hug. Men li menm depi l parèt nan travay la, Hi, how are you? Li fini avè yo, l al depoze valiz li, punch in, epi tou apre sa, li pale avèk yo, but men salitasyon an se konsa, Hi, how I dream of him every day. He gives me yesterday. It's not my fault if I'm going crazy. Falling for him was so easy. Se pa vre ditou, mwen menm mwen saj, ok, mwen ka saj nan manyè pa m, ou menm, ok. Mwen menm saj, but mwen pi pi saj. Ou pi pi saj? Of course. Depi kilè w te pi pi saj? Depi w mande m fè yon sèvis, m di a m p ap fè l. Sa se yon lòt bagay, m ap pale de sajès. Kòmsi lè w wè yon moun ki jan yon bagay. Amen, amen. Depi w mande m yon sèvis, m di konsa. Mwen still pi saj. Mwen di w pou ou mande m yon sèvis, m di ke konsa ke m p ap fè l, ou di, oh, idiot! Oh! Yeah! Non. Rele m Sa se paske mwen se grand sè, pafwa ou lè m di w Chiti fè yon bagay pou mwen, ou toujou, ou menm tou ou konn di sa. Lè fini tou. Listen. Lè m di Chiti, pa egzanp, lè w di m Junie pran dlo pou ou. Pafwa, lè m sou bon san, m al pran dlo a pou ou. Men ou pa janm sou bon san. Imajine w yè, m kouche, mwen di Chili pran dlo a pou mwen, m te vrèman thirsty, ou te wè m t ap mouri swaf. Ou di konsa, pa vin fè m al pran l pou ou, m al gode a bò dlo a ou pa pran l. Donk fò m te di w yon bagay paske ou te vrèman enève, paske ou te wè ke m pa t santi m byen. Se pa premye fwa! Well, pitit, well, mwen di w pou yon bagay, men w pa pran l. M te vrèman enève sa fè m di sa. But still, mwen pi saj. Kontwole emosyon, paske pi fò tan se idiot, pi fò tan se ou menm tou, ou konn di m names tou. Yeah. Ou pi saj vini, admèt. Ou toujou ap di w skinny, gade kòman w mèg, et cetera. Admèt li. Alright, so nou toulède pi saj. Twazyèm kesyon. Ki manje w panse m pi ka kui? Well, ou prèske ka fè anpil manje, tankou diri, sòs pwa, legim, spaghetti, bagay sa yo. Ou ka fè anpil manje. Makaroni gratine, tankou ou renmen, ou toujou renmen fè. Ou ka fè anpil manje, wi. Si w al marye kounye a, m ap voye w tounen ba manmi. Anfèt, m konnen. Men ou menm! Listen, m toujou ap di w mwen pa manmi sa, gon diferans. Mwen konn fè manje, mwen pa renmen fè manje. Non, m pa kouri. Listen, listen, listen. M renmen fè, m pa renmen fè manje kòmsi, gen de moun yo kwit manje prèske chak jou, bagay sa yo. Mwen, m pa yon moun konsa. Men m konn fè manje. Paske lè m fè manje isi a, ni li menm ni manman m pa ka kite dwèt yo, san dwèt yo pa nan bouch yo, pa ka kenbe dwèt yo pou yo. Se nan bouch yo. Depi w wè m fè yon manje, ay, ay pitit pa gen rès, pa gen rès, m pa fè souvan. Men lè m fè a tou, se pa. Wè men manmi ret la l ap gade w. Wow. Li ap gade m. Se verite m ap bay. Ok, apèn si l ka, bon, manje l pi ka kwit se spaghetti, soup, epi M ka di bòy avèk lèt. What? Bòy avèk lèt, mwen fè bòy avèk lèt, pa egzanp, lè samdi swa aprè saba, lè m manje m gentan full, tankou m bay manje. Men se pa kòmsi yon manje m ka fè. Mwen ka fè plizyè manje. M plis fè manje tankou bagay tankou ki kapab desè, tankou bagay sa yo. But m ka fè manje. M konnen defwa manmi fè manje, lè manmi ap fè la, pa egzanp, diri, sòs pwa, legim. Well, ou pi fò paske ou plis pratike, ou prèske fè manje prèske toutan. Fò m di ke Flore li pi bon nan fè travay nan kay, li pi bon nan ranje kay, li pi bon tankou nan ranje kabann. Yeah, se pou sa m plis pa pratike fè manje paske travay sou kay, kòmsi kay netwaye, kay etc. Se sou kont mwen yo ye, ou menm avè manmi ou sou makèt, al fè makèt avèk manmi sou fè manje etc. Se sa fè m pa plis pratike. Men ou sipoze pratike. I will. Katriyèm kesyon, dekri m an 2 mo. Ou emab, epi ou on jan sèvyab. Ou emab paske lè ou konn on moun, ou mèt pa vrèman konnen moun nan, depi ou konnen moun nan an difikilte, ou toujou vle sipòte moun nan, ede moun nan. Ou toujou kòmsi lè ou konnen on moun, menm si ou fè rankontre avèk moun nan, ou se on moun lè ou atache avèk on moun, ou toujou bezwen ede e pran swen moun nan. Make sure ke moun nan toujou bagay moun nan ou pou ba moun nan konsèy, make sure ke moun nan ok. Epi lè manmi mande w yon sèvis, pa egzanp manmi bezwen yon moun al nan market, al fè yon bagay pou li, lè manmi pa gen tan ou toujou la pou ale. Ok, men pou m ta dekri w an 2 mo, m pral di konsa ou se yon moun ki yon ti jan inik. Lè m di inik, sa vle di ke lè Flore ap abiye, li renmen mete chapo, menm koulè chapo, menm koulè mayo, menm koulè pantalon li, sentiwon, tout bagay, shoes li. Li renmen abiye ton sur ton. Mwen menm, m se yon moun ki yon ti jan diferan. Defwa m ap abiye, m tankou m met rad vè sa la, epi m met yon soulye nwa, oubyen m met pantalon jean sa la avèk yon mayo wouj. M te mèt gen soulye wouj la, m pa pral pran tan m pou m chèche l, depi m jwenn bagay ki pi devan, men li pran l m fouye nan pye m. E sa k fè menm moun nan travay yo toujou ap di konsa ke mwen menm avèk Flore yon ti jan diferan nan fason ke nou ap abiye. Yo pa janm ka diferansye mwen menm avèk Flore. Pafwa yo rele Flore Nef, pafwa yo rele m Flore. Lè konsa ke, m toujou ap di konsa, ou rele m Flore, men se mwen menm ki Nef. M pa konn poukisa, paske nou pa vrèman sanble. Yon ti jan pi gwo pase m, yon ti jan pi sèksi. Yeah, menm bòs nan travay lan kounya la, pou l ka diferansye nou, li annik gade sou abiman nou chak lan, paske m pa tèlman renmen abiye ton si ton, Flore menm se ton si ton renmen abiye, depi l annik wè nou, l di, fashion, moun ki abiye an fashion nan se Flore, epi m se Nef. So, dezyèm, an prèt nan lanmin, dezyèm mo ke m te ka pran pou ou an, se lazy. Lazy? Pou m te ka dekri w se lazy. What do you mean lazy? M pa lazy. Listen. Kòman lazy? Yeah. Ok, m t ap di lazy paske, ok, lè m di lazy, pa egzanp, si manmi nan travay, si l bezwen mete pwa nan dife, l bezwen fè yon bagay, li te mèt, l ap kite Junie kouche wi, l ap rele, Oh, Choum, Nefou, leve al fè tèl bagay pou mwen pandansetan l kouche. Ou menm, No, listen. Wait! Sa k fè sa se paske mwen sot di sa talè a, ou menm avèk manmi nou nan bagay manje. Mwen, mwen plis nan bagay clean kay, bathroom, clean bathroom nan, chanm yo, salon, etc. Ou menm ou nan afè manje. Se sa k fè manmi pafwa li call ou first pou l di w mete pwa. Si l pa jwenn ou, l rele m m al fè sa. Men sa pa vle di lazy. Lè fini Sa k mwen fè renmen manmi rele m kouche, first, sa pa vle se di. paske lè manmi rele w, oh manmi m ap dòmi, ok manmi, telefòn nan pral fèmen, oubyen ou fèmen telefòn nan pou manman m pa rele w. Pafwa w te mèt la, manmi di, Tifi sa a, li p ap leve anyen nan kay la, li p ap leve ni lou ni lejè. Epi li. Se pa sa, se paske m renmen kouche, gade fim, bagay sa yo. Epi manmi di konsa, li paresèz kou pwa 50. Li p ap tankou fè anyen vrèman, poutan mwen menm, chili, chili. Pafwa m di manman, se pa sèlman w genyen. Lè m gen yon bagay pou m fè, m fè l. Pa egzanp, lè m gen pou m clean kay la, m gen pou m clean kay la. Lè w gen pou w fè djòb ou, fè djòb ou. Junie, èske w pa yon ti jan lazy? On ti jan lazy, ya pafwa paske m al travay, m al bagay, Lè m vini pafwa m kapab santi m fatige, ou kapab rele m lazy konsa. E pa ti de travay non. John, ou lazy wi. Well, ok, I'm lazy. Mwen lazy. No problem. Move on. Koz ou lazy. Senkyèm kesyon. Kisa w panse de YouTube channel mwen an? YouTube channel ou a, m panse ke li kòmanse byen mache. Paske lè w lage videyo yo, gen anpil kòmantè, ou gen moun ki gade, lè fini m wè gen anpil moun ki renmen w sou li, gen anpil moun ki toujou ap kòmsi ap di ke yo renmen videyo yo, renmen sa sijè ke w trete yo. Mwen panse ke YouTube channel ou a ap byen mache. Yeah. Ki ti sounon ou ban m? Anpil sounon. Mwen rele w Choumi, Choumita, Choum. Anpil. Mwen menm non ke, ti sounon ke m ba li piske se Flordwini li rele, m rele l June. Yeah, nou gen 2 prenon nan fanmi an. Flordwini. Donk ou rele m June. Yeah. Judy June. Kiyès ki te pi dezòd lè n te piti? Ah, nou tou lè 2 te pi dezòd. Nou te toujou fè dezòd yo an menm tan. Nou tou lè 2. Paske nou tou lè 2 a sèlman ki genyen. Nou pa gen frè, nou pa gen lòt sè. Depi n ap fè yon dezòd, nou toujou fè dezòd la ansanm. Paske nou pa vrèman gen anpil laj apart. Mwen gen sèlman 11 mwa anplis li. Donk depi lè n ap grandi, nou te toujou kòmsi ansanm. Lè fini papi te toujou di ke se nou menm, nou se best friend each other. Nou se bon zanmi lòt. Donk nou toujou ansanm, fè tout bagay ansanm. Donk nou toujou fè dezòd ansanm. Yeah. Kiyès manmi te konn plis bat? Manmi te konn bat nou tou lè 2 plis, men lè manmi, lè nou fè yon dezòd, manmi di nou vin met ajenou. Mwen m kouri met ajenou, menm kote l di sa. Ou menm se pou w ap kouri nan tout savann nan. Pou manmi ap kouri dèyè w, oubyen pou manmi ap fè kòlè di konsa, vini, Chili kote w prale, vini. Donk lè konsa manmi vin plis fache. Mwen menm li gentan fin ban m de twa ti baton pa m nan ap ban mwen an, ti baton pa m nan gentan fin frèt, ou menm se lè sa w ap kouri, li menm lè sa pou l ap kenbe w, lè l resi jwenn ou an, lè sa ou gentan fè l fè kòlè, lè sa pou l ap ba ou l avèk plis bagay. Donk se sa k fè m ka di, li te konn bat nou menm jan, but ou menm, lè w enève l, manmi te konn plis bagay. M sonje ke yon lè manmi t ap bat mwen epi m pran kouri, manman m pran bagay li tire dèyè m. Oh, epi lè l pi enève konsa. Fè baton epi l dezòd. Lè l mete m ajenou, li mete m ajenou la tanzantan l pase, frape men l bò tèt mwen. Kanpe dwat, kanpe dwat, kanpe dwat. Epi tou m ajenou dwat wi. Tanzantan l ap pase pou l ap zengle mwen. L ap zengle mwen. Paske pye m fè m mal. Ebyen paske ou te konn ap kouri nan savann nan. Lè yo rele w vin met ajenou, depi ou manmi di w vin met ajenou, ou kouri met ajenou, si l t ap ba w 3 kou li ba w 2. Ou menm se pou w ap kouri bagay sesi w ap pran l kanmenm. Chita w pran l. Rete w pran l. Baton pa dous non. Lè konsa, manman m te gen yon rigwaz, li te ba l non ki te rele pa sansib. Lè manman m pran bat nou avèk pa sansib. Li pa t konn bat nou anplis anpil avèk pa sansib. On lè konsa, se lè nou fè yon dezòd alekstrèm. Julie, manmi te konn plis bat mwen pase w. Paske ou menm, Paske m te konn mache. Ou pa janm tande, ya, l pa janm tande. M te konn renmen mache, depi yon moun wè m ap mache, yo gentan rele, ou konn moun ann Ayiti yo tripotay. Oh, nou wè Chili tèl kote, tèl kote, tèl kote, epi manman m menm pran m avèk pa sansib. Lè manman m fatige l bat nou twòp avèk pa sansib, mwen menm avèk Junie pran pa sansib nou jete l. Manman m te vin achte yon lòt rigwaz ki te rele l manman. So depi manman pran nou se kraze l kraze nou anba baton. So m panse manman te konn plis bat nou pase w. Paske m te pi dezòd m pa t janm konn tande. So nevyèm kesyon. Lè m t ap fèk kòmanse avèk videyo m yo, sa w te panse de mwen? M panse ke YouTube channel ou an pa t ap mache byen. Paske ou se yon moun ki yon ti jan lazy. Byen ke ou toujou ap di m se mwen ki lazy, ou lazy tou. Paske pou w kapab gen anpil subscribers, abone sou YouTube, Se pou kapab poste video pi souvan pou gen anpil view, lè fini e kòmantè, like, bagay sa yo konte. Donk m te di konsa ke petèt ke sa pap mache paske vrèman, vrèman vre ou pa vrèman gen tan pou te regle sa tou. Sitou m timid. Lè fini ou te yon jan timid tou. Donk m te di ke petèt sa pap mache paske ou pap gen anpil ide, ou pap gen anpil sijè enteresan pou al trete. Men lè m wè kòmsi ou kòmanse ap regle bagay sa yo, bagay la ap byen mache, sijè yo byen enteresan, tout bagay mwen te vin sipòte w, m te di ok, petèt sa ap bon. Kisa w vle m chanje sou chanèl la? M pa vrèman gen anyen pou m wè pou ta chanje sou chanèl la. Sèl sa m wè kòmsi se pou ta ajoute. Pa egzanp, vin avèk lòt sijè pi enteresan, pa sèlman trete yon sèl bagay. Pa egzanp, vin avèk prank, challenge, e kisa ankò te, bagay sa yo, kòm ou di ou pral fè yon kou, yon konkou bote, m panse sa se yon bòn ide. M te di ke petèt m te kapab fè yon klas cooking, kòmsi pa gwo bagay, jis montre medam yo kisa yo kapab prepare pou mennaj yo, kòmsi lè e fèt mennaj yo oubyen lè yo vle fè mennaj yo yon sipriz, paske gen yon pwovèb ki di konsa ke, Pour gagner le cœur d'un homme, il faut d'abord gagner son estomac. Donk ou konprann, sitou gason ayisyen depi fi pa konn kwit manje yo di retourne à ses parents. Donk, kèlke ti bagay. Ya, m panse avèk anpil ide pou chanèl mwen an pou m fè li pi enteresan. M pa vle pou m baze chanèl mwen an sou yon sèl bagay tankou sou konsèy konsèy. M vle vini avèk challenge. Prank. Bon prank lan, li tèlman fè moun soufri. Well, nou pa fè prank a l'extrême, but still I like prank. Nou ka fè prank. Sa pa bagay. Ou ap pran chanèl lan nan menm. No! Ou pa vrèman gen tan, petèt m kapab ede w fè videyo yo. E konnen mwen menm si m fè yo se top. Ah, chanèl pa w cheri. M pa gen tan. Ah, kisa w plis renmen de mwen? Mwen, kisa m plis renmen de ou? Ou pa sot poze m kesyon sa deja? Non, m pa kwè. Sa m renmen de ou se ke ou se yon moun espesyal. Lè ke kòmsi ou renmen yon moun, ou bay tout ou menm avèk moun nan, ou vle ke moun nan byen, kòmsi ou toujou la pran swen moun nan, take care of moun nan, e toujou la pou kapab e kòmsi si moun nan bezwen yon bagay, kòmsi fè manje pou moun nan, lè moun nan bagay, toujou ede moun nan, nan kèlkeswa, lè fini tou, lè ou la ou toujou ap mande Junie, m pral fè, m pral shopping, m pral sesi, èske ou vle yon bagay, menm jan mwen menm tou depi m pral shopping m pote yon bagay pou ou, donk mwen renmen sa, kòmsi jan n ap viv lan, nou pa sèlman achte youn pou sèlman pou tèt nou, nou achte youn pou lòt, Ya, nou pa egoyis. Bagay sa, ya. Ok. Nan kisa w panse m bon? Tankou ki talan? Well, ou konn chante, fò w ta pran yon bagay de mwen. Ou konn chante, ou gen yon bèl tenò. M pa pi chante pase w, m pa pi konn chante pase w. You wish! Ou gen yon bèl tenò. Pa egzanp, nou nan legliz la, nou nan choir, nou nan koral, nou nan, nou fè gwoup tou avèk manmi. Nou konn chante. You wish. Ou p ap janm ka depase m, ou p ap janm ka top mwen. Epi, li gen yon bèl tenò. Lè l ap fè repetisyon, tenò li a vrèman bon. Li te kapab, menm si kay la te an tòl, li te kapab voye tòl la ka vwazen an. But lè nou rive devan legliz la, oubyen si n al nan yon konsè, n al chante oubyen nan yon pwogram, non, fò m di verite a. Fò l gen yon mikwo e fò mic sa k nan men l lan, mikwo k nan men l lan, fò l vrèman bagay. Paske li shine. Depi l rive devan moun yo, kòmsi si l t ap chante a 100 pousan, vwa l t a 100 pousan, vwa l redui a 70 percent, like 70 pousan. Epi tou fò mikwo a nan men l lan byen bagay, byen fò pou vwa l kapab byen sòti. Paske depi l rive devan moun yo li shy. Depi yo kòmsi jis anonse nou, nou pral chante, li kòmanse bagay. But menm ke sa l toujou fè byen. La, se koze m vin met deyò nan videyo sa la. Why did you invite me? Poukisa w envite m? M konnen moun yo p ap kwè paske yo wè m pa timid. Well, paske w kanpe w chita la devan kamera a epi tou se lakay ou ye pa gen moun k ap gade w. Kisa w ta anvi di moun k ap gad videyo sa? Tankou. Mwen ta anvi di moun yo yon gwo mèsi. Mèsi anpil paske nou renmen Neif. Lè l lage videyo nou toujou gade yo, nou toujou pataje videyo yo, kòmante anba l, ba li yon like. Nou apresye li anpil. E l di m konsa lè li pa t lage videyo a gen anpil moun ki te ekri l, ki t ap mande Neif kote w ye, nou pa wè w, sa k pase. E lè l te lage videyo touswit aprè a, lè l te fin pran anpil tan poz lan, lè l te lage videyo a, gen anpil moun ki t ap di welcome back, bon retour, mwen kontan ke w retounen, mwen la, etc. Mwen vrèman apresye sa, mèsi anpil pou lanmou nou. M ap mande pou nou kapab kontinye, kontinye sipòte li, sipòte li, ba l sipò nou, pataje, etc. Jan nou konn ap fè l la, mèsi anpil. Yeah, m vrèman apresye tankou fason ke moun ki abòne sou chanèl mwen yo ye. Yo toujou la, yo pa tankou nan ipokrizi avèk mwen. Gen de moun ki pa t ap janm tande w sou chanèl lan ditou, yo pa t ap mande w sa w pou vann. Yeah, gen de moun ki abòne, yo pa watch, yo pa gade videyo a. Yeah, men yo menm ka di ke gen moun ki vrèman, vrèman kanpe tòf avèk mwen, ki montre m vrèman ke m ap fè yon bagay ki vrèman apresye travay m ap fè an. E fò m di w ke sa ban m yon ti plis konfidans, fè m fè plis efò, tankou pou m pote bèl topik, bèl ide pou m kontinye lage videyo plis, paske m pa vrèman gen tan, m al travay full time, anplis ankò demen lekòl mwen pral ouvè, malgre sa, e sa k fè m oblije, lè nou wè m lage videyo avèk yon sèl kalite rad, se paske pafwa, lè samdi swa m bat pou m fè 2 videyo, lè dimanch m bat pou m fè 2 videyo, epi m nik lage yo youn aprè lòt tankou chak jou, chak nan semèn nan m lage youn lendi, youn mèkredi, youn vandredi, se paske m pa vle kite chanèl lan san anyen nèt. Malgre sa, m lage videyo avèk menm koulè rad lan. What you can do, sa w ka fè se chanje mayo, chanje rad. Ou fin fè yon videyo w al chanje rad, mete yon lòt rad. M tèlman fatige. It doesn't matter. Malgre ke m lage videyo a avèk menm koulè rad lan, moun yo toujou gade videyo a, toujou ban m menm love lan, ban m bèl kòmantè. M vrèman apresye sa. Mèsi, m pa t janm panse ke sou YouTube m te ka konstwi yon fanmi, m te ka jwenn moun ki t ap apresye m, ban m love konsa, men m jwenn li. Ke Bondye kontinye beni nou tout lan ki konn gad videyo m yo e sipòte m. Sa fè m du byen. Lè m te tankou envite w a fè sister tag sa avè m, kisa w te panse? Oh, avèk plezi m t aksepte paske m se yon VIP, m pa ka kache, m pa ka nan kache, ou konnen VIP pa renmen lè yo kache, yeah. M te vle parèt sou channel lan pou moun yo te wè m. Donk m te di ok, yeah. Menm ke byen, nou te vle fè sa depi lontan. Menm semèn pase, nou fin dakò pou nou fè sa, nou sot travay, oh oh, dòmi pran m, nou pa vrèman gen tan paske lè nou sot travay, nou fatige. Men jodi a, m te di fòk sa fèt kanmenm, fò m parèt kanmenm. Mèsi. Ou VIP. Menm la. E mwen menm, kisa m ye? You know, you know it. Kisa m ye? Whatever sa w vle ye a. Mwen m se VIP. Ah, mwen menm avè w, kiyès ki pi dwe rèd? Lè yon moun, lè nou youn nan dwe youn lòt, epi tou li dwe, li pa janm vle peye l fasil. Listen, se nan bagay sa m wè ke nou se sè vre. Paske ou dwe rèd, m dwe rèd. Mezanmi tifi sa, li peng. Oh! What about you? L ap pale la. Lò, lè ou dwe m. Sa fè anpil mizè pou ban mwen wi, ti moun. M pa bezwen pale. Nou p ap antre nan sa paske si m pale nan sa, yo abone yo prale. Poukisa? Ou dwe m, ou tèlman dwe m. Ou dwe m mwen dwe w. So. Jwe m pa dwe w non. Antoulèka se li menm ki dwe pi rèd. Epi lè m mande l lajan an, m ap ba ou l tèl lè. Pafwa Paske pafwa m konn bliye lè m depoze chèk lan sou kanè m, kòmsi m pa vrèman vle pa al nan bank lan al pran kòb, paske m pa vrèman sèvi avèk cash. M plis itilize kat bank, e bank card mwen. A konbyen pousantaj ou renmen m? Lè m mande l a konbyen pousantaj li renmen m, 5 pousan. Lè m gon bagay nan men m, oh June sa w ap manje la a? M di a konbyen w renmen m? A 50 pousan m di m p ap ba w, a konbyen w renmen m? 70 pousan. A konbyen w renmen m? 80 pousan pa janm rive pi wo ke sa. Donk kounye a la m te byen renmen ke w poze m kesyon sa a. A konbyen m renmen w? 5 pousan. Alò ou panse ke ou se sè pou m ap renmen w a 5 pousan, pandansetan moun deyò, lòt moun ap renmen yo plis pase w? Wi. Kounye a l ap pran pawòl wi, m p ap pran l. Non, lè konsa nou nan ka ou poze m kesyon, m jis bay manti an, bon te pa vrè. Ok, a konbyen w renmen m? M ka di a 70. Oh! M pa bezwen lanmou sa. E ou menm, a konbyen w renmen m? Mwen menm, ou se yon sè pou mwen, yon zanmi, m renmen w a 99.9 pousan. Paske manmi toujou di se Jezi, se Bondye ki renmen moun a 100 pousan. Ou renmen m a 90 pousan. 99.9, pwen 9, pwen 9, pwen 9, pwen 9, pwen 9 pousan. Ou toujou ap pèsekite m. Antoulèka, m pa renmen w a 70 pousan. M vrèman renmen w, dayè e sè m ou ye, nou tou lè de kenbe la. Anfèt, pou valè lanmou m gen nan kè m pou ou, m pa ka kontwole l. M pa konn konbyen pousantaj pou m ta di, paske li vrèman pwofon. Yeah. Mes amours, si nou te renmen bèl ti video sa, pa bliye ba l yon like, epi al sou chanèl li an, al vizite chanèl li an. Miss Flower Music, yeah. M pral ekri non l lan nan video sa. Avèk link mwen an. Al sou chanèl li an, al gad video sa, epi al tande mizik li an, paske video sa p ap sou chanèl li an, se yon chanèl pou mizik li senpleman. Men mizik li an vrèman bèl, n ap vrèman renmen l, menm si li pa an kreyòl, men sa m pral lage a menm vrèman bèl toujou. E m panse ke m pral lage lyrics lan, mo yo, an anglè, e m panse m ka lage swa an franse oubyen an kreyòl tou. An kreyòl la t ap pi bon. Ok, donk an kreyòl. Yes, ba l love, sipòte l, epi n a wè nan yon lòt bèl videyo ankò. Bye mes chéris! Bye!